Cheminement, gen yon pakou. Le problème c'est que nan eprèv yo, nou pa dakò pakou yo, nou jis la n ap tann. Depi moun nan nan eprèv, Bondye di m ap leve w wi, enben l tou al kouche, l ap soufri, l ap kriye pou l tann Bondye leve l. Menm si gon yon sèvitè ki ta pase la, ta di sèvant, sa w panse si w ta fè ti komès sa? Non, m p ap fè komès sa paske Bondye di m, l ap leve m. Pa mande Bondye si Bondye ta di wi al Etazini. Epi, yo pa menm rann kont èske se pa yo menm, se pa yo menm, se yo k ap fè kòb la. Kòb y ap bezwen pou y al Etazini an, se yo k ap fè l. E pa yon komès. Sè Maggie F. Michel, Bondye beni w. Souple, pataje pou nou. Se vrèman enpòtan. En, gen bagay Bondye di, dayè Bondye pa janm fè anyen san nou menm nou pa kontribye ladan l. Se sa ki fè pwotestan gen pwoblèm sa a. Pastè a tèlman preche mal. Lòt jou m tande yon mesye k ap pale. Misye pale anpil tenten se vre men yon pastè swa yon pastè m tande Voltè yon bagay konsa sou Facebook. Misye pale anpil grimas men alafen ou wè li gen rezon kèlkepa. Pwotestan yo plis tann, yo p ap chèche fè anyen, yo tann. Tann y ap tann. Sepandan, gen moun isi a m konnen k ap batay sou pran sè Cassandra sa li menm, menm si l ta jwenn tout travay nan mond lan l ap fè l. Paske l kwè nan le travay. M di sa paske sa m di an m konnen l. Men jeneralman pwotestan yo, yo toujou ap tann, yo pa chèche fè anyen. Yo pito mande tan pou y al vann sirèt. Donk, moun nan pa wont pou l mande, men l wont pou l al netwaye soulye. Li pa wont pou l mache mande moun, men l wont pou l al vann chabon. Li pa wont pou l mande, men l wont pou l al vann labapen. Li wont pou l al vann bagay. Ou kwè sè Roselot kite ti pitit li a tou blanch epi k ap mache nan lari, k ap mache vann bagay, sa l ap vann la? Kotèks, m pa konnen. M pa konnen bagay sa. Daypè oubyen m pa konnen. K ap vann diri. M gen yon temwanyaj. Sè Roselot pa renmen temwanye, mwen m temwanye pou nou. M sonje kòb kay sè Roselot vini pou l peye. Li di, avan m peye, m pral fè komès avè l. Yo achte nenpòt 12 sak diri. Se pa sèl m ap di nou gen moun. Men jeneralman pwotestan yo pa renmen sa. Yo pa renmen fè anyen. Yo pa renmen sa. Men mwen, m preche nou isi a, m gen pou m pale nou avèk bouch mwen. M gen pou m pale, m gen lwa bouch mwen, m gen pou m pale avè nou. Nan figi nou. Men menm si ou wè se biznis sè Fanfan an kraze la, men l ap tounen ankò. Sè Fanfan te konn di biznis papa. Sè Fanfan, sè Fanfan, yo kwè, sè Fanfan konn sa k kraze biznis la. Papa, mwen m konnen bagay yo, yo pa. Li la toujou? Wi. Pote yon bagay pou mwen lè w ap vini demen. Nan sèvis la, pote yon bagay pou mwen nan biznis lè w ap vini demen. Ou tande? Sa w genyen an? Wi, w a di l sa pote mwen tande li? W a di l sa, ekri l. Mentnan, gon bagay, nou pa konnen, nou nan eprèv, wi se vre, se nòmal pou kretyen an pandan l nan eprèv, fò Bondye pale avèk li. Bondye gen dwa di la, pandan w ap soufri la, Bondye di w prale Etazini. Mwen menm si Bondye di m prale Etazini. Donk Bondye konnen tou si l di m se Etazini m prale, se pa yon bagay k ap twò, pou mwen menm se pa anyen ditou. Pou mwen se pa anyen. E Bondye gentan konnen, li pa t ap di m sa paske li konnen sa pa anyen pou mwen ditou. Bondye konnen se pa anyen. Si Bondye ta di pastè m ap ba w 100 000 dola la, li konnen sa pa anyen. Dayè Bondye pa t ap fè sa tou paske li konnen li pa ta ka, li pa t ap di m l ap ban m 100 000 dola. Si li di l ap ban m 1 milyon, oke, m ap di Bondye ou kòmanse. Paske atant mwen pa ka 100 000 dola. Rèv mwen pa ka, dayè m pa gen pyès kote nan peyi etranje m pral rete. Pa gen pyès kote ki ka kenbe m. Ke Ayiti, ke rete nan ministè m. Amwens ke Bondye li ta deside voye mwen. Li p ap voye l deja paske li gentan mete m yon kote. Deja an Ayiti. M pa gen foli sa. E se mesaj sa ki bay anpil nèg pwoblèm lè m ap preche li. Yo pa ka sipòte soufrans. Yo pa ka grangou. Y ap kouri al chèche. E detwi le peuple de Dieu, detwi nanm moun. Lè m di sa, yo fache. Men se yon verite. Se anpil nèg ki fè sa. Donk, se sa k fè, menm jan, pandan nou nan eprèv, Bondye bay opòtinite, Satan li bay opòtinite tou. Men ou pral konprann diferans lan rapid pa rapò avèk jan vi w ye. Si se Bondye ki te di w la, fè sa, se Bondye ki te voye w la, se Bondye ki te ba w sa, vi w ta pi bon ke sa. M pa konn si n konprann sa m di la. Si se Bondye ki te ba w sa, enben sa ta pi byen ke sa. Kòman fè se Bondye ki ba w sa, Bondye ki voye w la, li voye w Lafrans, li voye w Kanada epi sa pa pi bon ke sa? Okontrè, Si w te rete Ayiti, ou t ap pi bon. Paske Bondye, li ka, li beni moun tout kote. Pa vre, sè Geda? M pa di moun pa pati, men èske Bondye di w pati? Mwen menm, m ta santi m malad lè m pati. Mwen menm, jeneralman, depi lè m te fin kite peyi etranje, m antre Ayiti, pifò tan m te fè deyò, on lè se 10 jou m te fè nan peyi etranje. 10 jou m te fè. Sitou kounye a la, m ka fè plis, tou depan de kote m prale a. Men depi menm kote m ap vire a, tèt mwen kòmanse fè m mal, m ap panse avèk twoupo a, m ap panse avèk legliz mwen, m ap panse a sa Bondye ban m jere. Paske Bondye ban m travay, epi l ban m manje pou m travay pou sa m travay la. Sa m ap chache ankò? Eprèv. Men gen fwa tou, se Bondye menm ki ban nou opòtinite a, nou pa pran l. Kòman w ka konprann? Moun nan pa fè anyen ditou. Epi w parèt lakay li, sèvant m ta renmen w fè tèl bagay wi. Men m pote 2 sak chabon sa pou ou. Ey mesye gade frekan, gade kòman moun levanjil, moun nan levanjil frekan. Epi pandan li gentan mache, pandan li gentan mache kay plizyè moun pou l mande 50 goud pou l achte yon ti mamit diri, li pa jwenn. Li gentan pase plizyè kote l ap mande moun. Sa k fè mwen menm m pa t ap janm ka mande moun paske mwen m kwè, mwen m pa kwè. E sa k fè mwen depi lè m t ap fè ministè, Bondye te fè anpil bagay pou mwen. Avan menm, avan. Avan. Wi se Bondye ki fè tout sa m ye, men avan ministè. M di Bondye m p ap janm swete yon jou, bon, byen ke Labib bay dwa sa. Pandan tout ministè m poko janm gen moun k ap okipe m legliz, m poko gen legliz k ap okipe m paske m kwè. M kwè mwen menm ke tout kapasite moun genyen pou l devlope, pou l fè lajan, m ka fè l tou. Si moun nan ka fè biznis, m konn fè tou, poukisa m pa ka fè l tou? Dayè, m se administratè m ye. Donk mentnan, moun nan ap chèche tout kote, mande. Epi, yon sèvitè parèt a 3 sak chabon, li di sèvant, pran sa non, ou te mete m sou kè.